Mezanmi, pa nou Niki ki retounen avèk nou ankò jodi a pou yon lòt videyo. Kòman nou ye? Kòman nou ye tout moun? A ou menm ki fèk abòne sou chanèl la, welcome, e ou menm ki te toujou la avèk nou, welcome back. Nan videyo jodi a, nou pral gen chans pou nou konnen kijan nou dwe jere relasyon long distance yo. So, si w ta renmen konnen, mwen envite w rete branche, pa ale. Jis avan mwen kòmanse avèk videyo sa, mwen ta renmen remèsye tout moun, tout moun ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan, tout moun ki te like, tout moun ki te kòmante, e tout moun ki te pataje avèk yon lòt zanmi. So, san nou pa tade, let's jump into the video! Premye bagay n ap bezwen nan relasyon long distance la se konfyans. Fò w ka fè moun ou nan relasyon avè l la konfyans. A la minit ke pa gen konfyans, pa panse relasyon sa pral mache. Avan nou kontinye avèk relasyon sa, fòk ou ka chita pou w poze tèt ou kesyon, pou w gen yon konvèzasyon avèk pwòp tèt pa w, pou w poze tèt ou kesyon pou w mande ki jan de moun ou nan relasyon avè l, èske moun sa ap ka tann ou, èske w ap ka fè moun sa konfyans. Aprè lè w fin reponn kesyon sa yo, si pou w kontinye, pou w kontinye. Paske depi w pa ka fè moun nan konfyans, pa gen relasyon, relasyon p ap ka mache, w ap toujou ka gen dout. So, make sure ke nou ka fè youn lòt konfyans avan nou kontinye. Dezyèmman, fò nou toulède dakò avèk desizyon an. Avan nou separe, fò nou ka chita pou nou pale ansanm, pou nou mande èske nou toulède ap ka tann lòt, pou nou dyaloge. Fòk nou onèt. Paske si ou pa renmen bagay la, vin pran pòz ou dakò a desizyon etou pi devan pou w al enfidèl avèk moun nan, pou w al pran lòt moun sou li, se pou lè sa pou w ap di ke ou pa panse ou te ka fè l bagay sa yo. Avan, fò gen yon konvèsasyon avèk tèt ou, fò w ka chita pou w panse èske w ap ka tann moun sa. Premyèman, e dezyèmman, fò w ka dakò. E si w dakò, fò w kenbe. Ok, se pou nou pale ansanm pou nou make sure ke nou toulède vle menm bagay, nou toulède ka tann lòt. Pa tann se lè nou fin separe epitou se lè sa pou w ap vin di, oh, m te panse m te ka tann, m pa ka tann. Panse, panse avan nou aji. Dyaloge ansanm epitou pou nou konnen kisa n ap fè. Twazyèmman, fò nou pa selfish, ok? Fòk nou pa panse avèk tèt nou sèlman, ok? Pa bliye ke moun ou nan relasyon avè l la, se li ki konnen tèt li, se li ki konnen kijan l santi l, se moun nan ki konnen kisa l ka fè. So, si nan relasyon an, yon ka prezante kote ou dwe ale nan yon lòt peyi, swa pou travay oubyen pou nenpòt sa l ta ye a, e moun nan twouve bon ke l p ap ka tann ou, fò pa rayi moun nan pou sa, oubyen fò pa ta ba l lènmi akoz de sa. Paske gen de moun ki konnen yo cho. Sa vle di yo pa ka pase menm 3 jou san yo pa fè anyen. Ok? Fò ou pa jije moun nan paske se chwa pa l. Li ka toujou renmen w, se vre, men li pa deside rete nan relasyon long distance la paske se pa tout moun ki renmen l. Mwen menm pèsonèlman, m pa fin renmen l. M pa renmen lè moun nan lwen m pou m pa. M se yon moun ki renmen, m renmen atansyon. So, si m ta nan yon relasyon, like, m pa ka jwenn atansyon, m ap mande w, ki sa k pase? Sa k pase? Like, m bezwen atansyon, kote w, like, sa k pase? M pa jwenn atansyon, kote atansyon m? M bezwen atansyon, ok? Pa di ke si m ta gentan gen anpil tan avèk moun nan, m p ap rete, non, men se pa yon bagay ke m renmen, like, ok, like, yeah, relasyon long distance, yeah. But, sa pa vle di ke l pa ka mache. M jis pa renmen l, men sa ka mache si nou toulède se menm bagay nou vle, se nou toulède ka fè lòt konfyans, nou toulède ap sensè avèk lòt. Katriyèmman, si nou ta deside rete nan yon relasyon konsa, aprè nou fin pale, nou toulède deside rete tann lòt, fòk nou ka kominike. Paske si pa gen kominikasyon, relasyon ap mouri. Pa bliye ke se yon plant. Yon plant. Fè kòmsi relasyon sa nou genyen an se yon plant li ye, se yon plant ki bezwen dlo. Si nou pa vide dlo sou plant lan, l ap mouri. L ap mouri. So, fòk nou kominike, fòk nou toujou pale nan telefòn. Si nou gen telefòn ki gen FaceTime, video chat moun nan pou nou ka wè l, pou nou ka konble tout vid yo. Paske depi moun nan pa bò kote w, ap gen yon vid. So, si nou pa pale, pa gen relasyon. Senkyèmman, ou dwe bay moun nan espas tou. Ou wè m fenk sot di ke ou dwe kominike avèk moun nan, nou dwe pale, men m pa vle di ke chak jou pou n ap pale 8 èdtan pa jou, 10 èdtan pa jou, non. Lòt moun nan gen vi pa l, li gen bil li pou l peye, fò kay la peye, fò telefòn nan peye, fò asirans lan peye. So, ou pa ta vle pou maten, midi e swa pou ap pale avèk moun nan telefòn san souf. E pa bliye tou, lè w ap pale avèk moun nan nan telefòn san souf, gon lè l ap rive, li p ap. sonje w, li pap miss ou. Paske maten, midi e swa nou nan telefòn. Nan, lè nou nan relasyon long distans, sa pa vle di ke nou ap viv pou relasyon sa sèlman pou maten, midi e swa pou nou nan telefòn pou ap bagay. Non, fanmi w gen fanmi, fò w ka sòti w al gen fun avèk zanmi w. Se pa, ou pa dwe fè relasyon sa like priyorite w nèt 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 ale pou bliye rès lavi w, non. Lè ou nan relasyon long distans, fò w ka gen lòt zanmi, fò w ka gen lòt fanmi pou ou ka sòti avè yo. Se pa sèl de relasyon pou w ap viv. Maten, midi e swa ou nan telefòn w ap tchik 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 tchik, non. Lòt moun nan gen vi pa l, ou gen vi pa w tou. Avan ke nou te separe, nou te toujou konn fè lòt bagay. Se pa sèl lòt moun nan nou te konn ap pale. So, nou te gen lòt vi pa nou tou. So, se menm jan lè nou nan relasyon long distans lan tou, nou toujou gen vi pa nou. Sa pa vle di pou maten, midi e swa pou n ap pale nan telefòn. E pa bliye lè nou fè sa tou, nou p ap menm bay moun nan chans pou l sonje nou pase maten, midi e swa nou nan telefòn. So, pa gen kote pou w sonje la. Fòk nou ka bay youn lòt espas. Sizyèmman, fòk nou gen yon bi, fòk nou gen yon kote nou vle ale avèk relasyon sa. Si pa egzanp ou ta gen yon travay ki ta voye w al fè 1 an deyò, 2 zan deyò, avan nou separe fòk nou pale pou nou konnen aprè 2 zan sa kisa n ap regle nan relasyon. Nou pa ka jis annik ale epi tou sa l fè lè n tounen sa k regle k regle. Non, fòk nou toujou pale pou nou konnen aprè 2 zan sa, aprè 5 an sa, kisa k ap regle, ki jan de bagay nou vle akonpli nan relasyon an. Fòk nou gen yon bi. Setyèmman, fòk nou konn schedule youn lòt. Sa konn rive ke nan relasyon long distans yo, gen youn nan nou ki lekòl, youn nan nou ap travay, oubyen nou toulède lekòl. So, fòk nou ka konnen ki lè klas moun nan kòmanse, ki lè l fini, ki lè moun nan al travay, ki lè li nan break, ki lè l ap tounen lakay li. Evite rele moun nan nenpòt lè, paske li p ap bon pou moun nan ta nan klas oubyen pou moun nan ta nan travay oubyen pou moun nan ta lekòl pou w ap rele l nan yon lè ke li pa disponib. Fò nou toulède ka konnen ki lè l ap nan break pou nou ka pale avèk moun nan. Uityèmman, fò nou pa pwofite de sitiyasyon sa pou nou fè de bagay ke nou pa t konn abitye fè lè nou te menm kote avèk moun nan. So, pa egzanp, si lè nou te menm kote, si avan nou te separe a, moun nan pa t renmen lè w t ale nan klèb, lè w t ale yon seri de kote, pa tann se lè nou distanse a, se lè nou pa menm kote a pou w ap fè yo an kachèt. Make sure ke nenpòt sa w ap fè a pou toujou mete moun nan okouran. Se menm règ yo pou nou toujou respekte, se jis ke moun nan pa menm kote avèk nou. So, menm jan lè w ta pral yon kote ou toujou mete moun nan okouran, lè w nan relasyon long distans lan tou, fò w ka di moun nan ke ou prale tèl kote, men kilè w prale e men kilè w ap tounen, pou moun nan pa enkyete l, paske si l konn abitye pale avè w yon lè, and then lè lè a rive pou l pale avè w, telefòn ou fèmen oubyen l pa ka jwenn ou, of course l ap enkyè. So, make sure ke nou toujou pale youn ak lòt pou nou di men kisa n ap regle. Cheri, m pral tèl kote. Cheri, tèl moun te envite m nan yon fèt, m pral nan fèt la. Cheri, m pral tèl kote. Fò w ka toujou mete moun nan okouran de tout sa w ap fè. Toujou mete youn lòt okouran de tout sa n ap regle. Nevyèmman, fòk nou ka rete pozitif. Li p ap toujou fasil pou w rete lwen yon moun ke ou renmen a tout kè w, yon moun ke w renmen a tout nanm ou, a tout sa w te ka posede. Li p ap toujou fasil pou w rete lwen moun sa, men se sèl pozitivite k ap ka kenbe relasyon sa. Si vire tounen w negatif, relasyon sa ap kraze nan yon ti moman. So fò w ka rete pozitif, fò w toujou met nan tèt ou yon jou ke w ap wè moun ou renmen an, yon jou nou p ap separe ankò, yon jou w ap marye avèk moun sa, yon jou n ap rete ansanm e pa gen anyen k ap ka separe nou. Fò w ka panse avèk jan de bagay sa yo chak jou w leve, paske si chak jou w leve w ap di konsa pou di relasyon ap rete, pou di sa p ap kraze, se jan de negativite sa yo k ap kraze relasyon an byen byen fasil. So fòk nou ka rete pozitif nan relasyon an. Dizyèm e dènye bagay nou sipoze fè lè nou nan relasyon long distans, se vizite moun nan. Bay yon ti vizit. Menm ke se yon fwa pa ane, fè sakrifis la pou nou al wè moun nan. E pou nou toujou mete Bondye nan relasyon nou, pou Bondye ka ba nou fòs pou nou ka rete. Make sure ke nou toujou priye ansanm, menm ke se nan telefòn nan, make sure ke nou priye ansanm pou Bondye gide nou, pou li ba nou fòs pou nou ka kenbe. Ok zanmi m yo, se te tout bagay ke m te gen pou nou jodi a. Mwen espere ke videyo sa te fè nou plezi e ke nou te aprann anpil bagay. Si w ap gade videyo sa kounya e ou poko abòne avèk chanèl la, mwen envite w fè sa kounya, se gratis, ou p ap peye yon goud pou sa. Nou prèske rive a 2000 abòne guys, so li ta fè m anpil plezi si ou poko abòne avèk chanèl la, pou w ta fè sa kounya. Envite yon fanmi, envite yon zanmi a gade pou fanmi an ka agrandi. Mèsi pou ti tan sa ou te ban mwen nan tan w e mwen ba w randevou pou pwochèn videyo. Bye!